Gon bagay, pandan w ap pale de prezidan Jovenel, m oblije rantre la avèk ou. Gon eleman ki vin sou tab la, nan podcast sa, m pa konn si w gade l, e nou resevwa konsène a la, Jacky, ki pale de sa nan kad yon entèvyou. Sa ki t ap pase la Turquie, antre Ayiti e la Turquie, les deux chefs d'Etat, yo te antann yo sou de bagay enplikan les ministres des affaires étrangères ki te an plèn kominikasyon pou preparasyon yo, jiskaske prezidan Jovenel te oblije deplase al la Turquie, c'était donc planifié, se pa yon obligasyon. Donk jiskaske yo rive, gen de bagay ki siyen, akò militè, polis e kesyon enèjetik, sa ki pa t piti ditou ditou e ki ta kapab yon eleman majè nan kad asasina selon de moun k ap reflechi, nan lojik k ap fè de prezidan an. Ou menm ou te konn dosye sa a, kisa w ka di n sou sa? Bon, m te konn dosye a piske m te toujou nan tout reyinyon prezidan Jovenel e tout reyinyon n te fè a reprezantan tik yo, mwen te la. A bon, ou te prezan nan rankont ki te toujou ap fèt antre la Turquie e Ayiti? De gouvènman yo? Byen si, Faby, m pa janm kache m di moun te pwòch Jovenel e mwen menm se yon moun ki lwayal, si lwayote se yon defo m genyen l. E li malgre yo t ap ba l kout lang, se moun Mateli, patati patata, se espyon m ye. Mwen menm, jounen m te espyon, m mèt t ap tchwe tèt mwen la. Se yon nèg, depi m di w wi, se wi. M te konnen yo, men pa bliye, Jacky Cantave sa m repwoche l, li gon moun l ap netwaye, m pa dakò avè l. Ok. Ki moun sa? Kiyès sa? Kiyès sa? Claude Joseph. L ap di w se Claude ki fè 10. Kòmsi jan l prezante Claude lan, wa kòmsi se Claude ki fè travay la pou Jovenel. Bon, depi avan Jovenel pran envestiti. Alò, ou panse ke misye ap pwoteje Claude? Absoliman wi. Absoliman wi. E se devwa l pase, okontrè. M felisite l pou sa. Se yon nèg ki te fè l viv, se yon nèg ki te ede l, donk li pa gen enterè kite l plonje. Men Claude pa merite sa, Jacky. Pa detwi tèt ou pou Claude. Claude se yon kòm jèn, Claude detwi peyi nou an la jodi an. Mwen klè. Pase lè w jèn, la. Claude detwi peyi nou an. Li detwi l. Lè w kite Claude pèmèt peyi nou an. Sa m pa, m konn pa ka dòmi trè fò. Pou yon prezidan asasine latè a, yon peyi, yon pèp mete yon prezidan, latè a w ap di tout est sous contrôle, ankò pandan m ap di w sa, m eksite, padon, ekskize m. Ou di tout est sous contrôle, w ap la, ou vle ke pou Trump pa di nou se yon peyi de merde, ou gen dwa di sa a, kòmsi se mo sa w te ka di. Epi lòt lan kounye a, e Luberice ap di se li menm avè l ki te antann yo pou yo di sa. Quelle absurdité! Kòmsi nou menm ki ta, banm di, mwen a Jovenel nou te rive yon kote nou pa t janm dòmi non, nou te deside pou nou dòmi 3 zè de tan pa jou, pou nou te fè, nou te, lè nou te 1 an nou di n ap fè l fè 3 zan, nou te rete 7 mwa nou di n ap fè l fè 21 mwa pou nou wè kisa nou ka fè pou peyi sa a. Epi pou nou te kite yon liv blan pou li, pou tout moun k ap vini, pou yo te ka swiv li, pou yo transfòme peyi sa a. Pou nou kite l asasine. Jodi a, men nan ki eta nou mete yon peyi? Nan ki eta nou mete yon peyi ke n ap jwi nou menm, kòmsi si w gen yon kòb w ap jwi vrèman, ou pa konn ki lè w ka. Alò, ou menm, minis Nader, sa vle di ou konsyan, ou dakò, an tèm klè, ke Claude pa inosan nan sa k pase a. Se sa w vle di klè? Absoliman, wi. Absoliman. Se minis afè etranjè li ye. Pa bliye. Alò, il était donc premye minis egalman. Li te premye minis. Lanmò prezidan Jovenel te nan tout lari a. Te nan tout lari a. E ou pa gen dwa pèmèt ou pou di tout est sous contrôle. Pa, lè w di tout est sous contrôle, sa di moun m ap pwoteje an sekirite, se sa l di. Sinon se mwen t fè koudeta, m di koudeta, m reyisi, m tchwe moun nan. An yon timoun piti an fò l di l, alò kòmsi pou m pè mouri jodi an, pou m pa ka di sa, pou m pè moun. Èske sa ta vle di, èske sa ta vle di minis Nader ke Claude Joseph li te konpòte l tankou lòt moun k ap pote, k ap pote ale, pote ale, pote vini bay, bay loksidan, bay ameriken? Èske li pami moun sa yo ki toujou kòmsi k ap pote yon tripotay, k ap di men deplasman Jovenel, si l te toujou nan tout planifikasyon Turquie, Ayiti, tout dosye yo kòm minis afè etranjè. Èske l pa yon pwen pou ta ka pataje enfòmasyon sa yo? Ou pa, ou pa dekouvri non di nan diskou Jackie a w a konprann. Se sètènman m konnen yo pa vle wè m, dènyèman ou pa wè yo fè yon kanpay de denigrement, yo fè de nèg k ap prepare viktwa ap ekri atik kont Nader, y ap sikile, yo mete yon pakèt ti jèn pou nou ta fòme.